Pran Bib ou ouvri l avè nou. E n ap di Bondye mèsi tou. E bon, ane a prèske fini. Dèske li fè mwen menm avè w e nou toujou an sante youn, e dezyèmman, jis jounen jodi a, nou toujou ka travay ansanm. Bondye beni w. Ou pa fè m anyen ki mal. E mwen menm tou m pa fè w anyen ki mal. E legliz se dènye enstans ki genyen. Malgre tout sa nèg yo t ap fè pou yo wè si yo ta fèmen l e si nou te bay legen, mwen menm avè w nou pa konn ki kote nou te ka ye jodi a. Men Bondye pi fò paske depi w atake legliz, se grenn li Bondye w atake, li gen yon mwayen pou l fè w frèt kan. Bondye rete Bondye. E maten an n ap plis se kòmsi se yon ti sijè n ap trete avè w, nou p ap preche. Men m kwè n ap prè pou n tande sa m pral di yo. Nou p ap kenbe w twòp paske nou pral gen lasentsèn la. Fòk nou bay lasentsèn. Prese ou pa fò w rete paske w gen nenpòt 2 a 3 mwa depi w pa pran lasentsèn. M ap mande sè Kaline, m pa konnen si sè Kaline te wè avèk frè Matilus. Sè Kaline, depi m di boulva l ap konnen, l ap konnen ki moun m ap pale. Vwazen, vwazen frè Jenèl. Wi, se ou menm menm, wi, ou menm, ou menm, ou menm. Ou te wè a frè Matilus? Ou wè a frè Matilus aprè yo lage. Wi, ki vèsè m te di pou nou chèche pou mwen, silvouplè? M potko di l? Vèsè 3 m te di? Jan 3, 16. M di l kounye a? Non, non, se bagay pase. Kounye a m di Jan 3, 16. Jan 3, 16, nenpòt timoun, hein, piti la a ka di m kisa l di. M ap li pou ou, gen yon bib fransè, l di, Car Dieu a tant aimé le monde, qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse pas, mais qu'il ait la vie éternelle. Kesyon m ta renmen poze, se li menm k ap sijè a tou, Que représente l'amour agape de Dieu? Bondye beni w. Lanmou agape Bondye a, kisa l reprezante menm? Donk, yo di il y a le terme grec phileo qui signifie amitié ou tendre affection. Bondye beni w. Donk, puis il y a le terme eros. Eros qui désigne l'amour passionné que nous ressentons pour la personne dont nous sommes amoureux. Bondye beni w. Gen moun k ap fè kòmsi yo pa ka konprann. Lè w ap di yon nonm je t'aime, w ap di yon fi je t'aime, ou santi yon bagay, hein? Bondye beni w. Donk maten an n ap pale de la l'amour. Men nou prale pi lwen ke lanmou mwen menm avè w nou santi a. Nou prale pi lwen nan lanmou bon. Donk, mais il existe également un troisième type d'amour, plus élevé. Bondye beni w. L'amour agape. Ebyen, yo di, qui est celui que Dieu éprouve pour son Fils et pour l'humanité, c'est un amour qui se sacrifie. Incomparable, inconditionnel. Donk, depi w wè gen sakrifis ladan l, vèsè a pou kont li nou sot li a, nou gentan wè ki kote nou prale. M konnen frè Ralo renmen Ben Rolex anpil. Mwen menm m renmen Clarissa anpil. Nou gen 3. Men si yo ta mande nou youn ladan l, humm. Pwoblèm. Donk, e se. lanmou sa a ke mwen menm avè w nou sot li la a, se lanmou sa a nou sot li nan Jan 3, 16 lan, ki di, Bondye sitèlman renmen lèzòm ki sou latè, li bay sèl pi, yo pa di li bay twa nan twa l te gen an, li bay yonn non. Li bay sèl pitit li. Yo di, sa n ap etidye maten an, Men vèsè sa a nou sot li la maten an, yo di w li fè koule anpil lank. Men, nou dwe pran tan pou nou etidye nou menm kòman sa vo lapèn. Yo di lanmou agape an, se sakrifye notre confort pour faire ce qui est juste. Han! Lanmou sa a, lanmou agape a, yo di li mande sakrifis. E yo di, gen yon lòt vèsè ki ansenye nou konsèp lanmou agape a, se Matye 5 vèsè 44. Matye 5 vèsè 44 lan, men ki sa l di? Li di nou, se pou nou renmen ènmi nou yo, pou n priye pou moun k ap pèsekite nou. Bondye beni w. Lanmou sa a, se pa yon bagay ki dous non, se pa yon bagay ki fasil non. Sitou nou menm lèzòm, pou yon moun ap fè nou mal, pou yon moun ap pèsekite nou, epi pou y ap mande nou pou n priye pou moun sa. Donk, li di, li pa difisil pou n priye. E lè n ap priye, lè yon moun fè nou mal, li pa fasil pou n priye pou moun sa yo. Donk, yo di pou n priye. Pou moun ki blese nou. On moun ap joure w chak jou. On moun ap pale w mal chak jou. Moun nan ap vòlè afè w chak jou. Moun nan soti pou l batay avè w chak jou. Epi pou y ap mande w pou priye pou moun sa. Se pa yon bagay ki fasil hein. On moun touye manman w, moun nan touye mari w, li touye madanm ou, li touye sè w. Epi yo mande w pou y ap priye pou moun sa, pou priye pou moun sa. Se sa k fè y ap di w lanmou agape n ap pale w la, lanmou sa l ale pi lwen ke lanmou mwen menm avè w nou gen. Priye pou moun ki blese nou. E li mande nou, li mande nou pou nou fè yon efò ki reyèl. E li fasil pou n pase tan nou avèk moun ki legliz yo, men l difisil pou n pase tan nou, hein, avèk moun k ap soufri yo, moun ki lopital yo, moun ki nan prizon yo. Se sa k fè lanmou n ap pale w la, se yon lanmou k ale pi lwen ke lanmou mwen menm avè w nou genyen an. E li mande pou n pale, pafwa nou ka pale yon ti tan avèk moun sa. Men, lanmou agape a mande pou sakrifye konfò w nan pou fè bagay ki jis. Li mande pou ale pi lwen ke sa. Gen de moun ou renmen l, ou ka renmen l paske l bo gason, oubyen li bèl fanm, oubyen l gen mwayen, oubyen w gen yon enterè w ap tire nan moun sa. Men lanmou n ap pale w maten an, l ale pi lwen pase tout bagay sa yo. Ki se lanmou Bondye gen pou mwen menm ak. Se yon lanmou san konplèks. Se pa yon lanmou k ap gade si l renmen w li gen yon bagay an retou li pral jwenn. Donk, ou ka renmen yon moun de manyè agapè, an etan ke pasyan e konpreyansiv anvè li menm. Ou ka ankouraje l, ou ka di l kat verite lòske l nan yon sitiyasyon w ap jistifye. E yo di, L'égoïsme fait partie inhérente de l'être humain qui se pose toujours la question. Pafwa ou ka wè yon moun ou di, si m fè tèl bagay sa pou moun nan, kisa m pral jwenn an re? Bondye beni w. Men, sa se twoke, se boukan, boukante, se ban ma, ban ma ba w. Li pa ta dwe konsa. Li di, mwen menm, se vre, si m fè tèl bagay, e mwen menm, e tèt pa m menm, kisa m pral benefisye, kisa m pral jwenn? Se twoke w twoke. E li tan pou n deklare lagè avèk egoyis par la patience de l'amour agape. Li tan pou n devni bon e pou n renmen moun yo de manyè entansyonèl. Alò ke n ap etidye e nou konprann ke Labib ansenye nou osijè de lamou, kite lamou agape Bondye a enben, li debòde sou lòt moun yo k ap viv nan lantouraj yo, sou lòt moun yo ki nan menm legliz avè w, sou lòt moun yo ki nan menm lekòl la avè w. Se sa l di. Li di, Bondye sitèlman renmen mwen menm avè w, li voye sèl Pitit li a pou vin mouri pou mwen menm avè w. Maten nou pral kite w, men nou ta vle kite w ak priyè sa. Se di, Seigneur, ton amour agapé est puissant et merveilleux. Remplis-moi de toi alors que je décide de faire la guerre à mon égoïsme et que je prends la décision de vivre avec un amour agapé. Se lè n ap priye sa, n ta di, Senyè, ban m lanmou agape w la ki pwisan, ki mèveye. Ranpli m avèk li. Alò ke pou m ka deside pou m fè gè avèk egoyis mwen gen nan mwen an, e pou m ka pran desizyon pou m viv avèk yon amou agape. Nou va di plis avè w maten an. Ke Bondye beni w.